Bonjour, bonswa zanmi mwen yo kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout trè byen, pa bò kote pam, mwen trè byen ak Jezi. Jodi an zanmi yo vin pale de enfeksyon. Kòm ou konnen deja gen plizyè sòt de enfeksyon, gen enfeksyon po, gen enfeksyon nan zòrèy, gen enfeksyon nan poumon, gen moun ki fè enfeksyon nan dan, gen moun ki fè enfeksyon nan zye. Men zanmi ou Fallu pote pou jodi an, vin pale ou de enfeksyon vajinal. Nou gen pou nou vini pou nou pale ou sou tout sòt de enfeksyon sa pou nou vin dekòtike pou nou kapab vin pale e pote tretman pou nou. Gen moun ki nesesite yo. Imajine ou, ou kapab fè enfeksyon vajinal, lòt la fè enfeksyon po, lòt la fè enfeksyon poumon. M pa ka chòmen pale de yon sèl bagay. M ap pote pou nou tout, sou tout fòm de enfeksyon, sou tout fòm de maladi. Men n ap pran yo youn aprè lòt. Konsa tou m ka fè tou de, se sa k fè ke m pa ka fè yon sèl. Wi cheri mwen yo, pou nou kapab kontinye, gade videyo a jiska lafen pou kapab gade, konnen tout sa ke ou sipoze fè, tout prekosyon ou sipoze pran, e medikaman tou sipoze pran kont li, pou kapab tou konnen ke lè ou pwal gen maladi sa, depi lè ou fè atak maladi sa, kèk sentom ke ou pwal santi, kèk jan ou te, ou pat konsa, ou vin ye, kèk jan ou pwal kòmanse santi ou, pou kapab konnen yo cheri m yo. Ale sou paj mwen an, mwen ki se nouvo sou chanèl mwen an, ale abòne, klike sou ti klòch ke ou wè a, pou kapab toujou jwenn nouvo videyo mwen yo. Sa ki enfeksyon an? Enfeksyon se yon sòt de mikwòb ki vrèman brital ki antre nan òganis nou. Se yon mikwòb bakteri, yon parazit, yon viris, yon kontaminasyon ki koz ke ou vin soufri de maladi sa. Mikwòb sa penetre nenpòt fason, nenpòt senp ti neglijans, nenpòt ti bagay, nenpòt ti erè li menm li anvayi nan òganis ou, se sa menm ki rele kontaminasyon an. Se sa ki vin kòz ke ou gen maladi sa ki se enfeksyon vajinal. Nou di w ankò, sa fè nou di enfeksyon vajinal paske e de enfeksyon vajinal ke n ap pale, men e pa sèlman konsa, e pa sèlman enfeksyon vajinal ou kapab atrape konsa. Enfeksyon an li menm, se yon maladi natirèl, gen 60 pousan fi ki genyen l. Lè m di gen 60 pousan fi ki gen enfeksyon, pa panse sèlman se nou ki se adilt yo, adolesan yo tou genyen enfeksyon. Sa vle di ke 60 pousan fanm, depi w se fanm, 60 pousan fanm, timoun kou granmoun gen enfeksyon. Ebyen cheri m yo, nou pral wè jodi an, kòman nou ka, kòman nou kapab pran maladi sa, e lè nou resevwa maladi sa, ki sentom k ap fè nou konnen, k ap fè nou santi ke maladi sa swa li nan wout oubyen tou li gentan lakay nou. Nou pral ba ou 6 pwen ke ou kapab pran oubyen 6 fason ki ka koz ou pran maladi sa. Premye fason ou kapab pran maladi sa, se lè ke ou pa lave bezwen ou byen, oubyen e lè ke ou pa fè twalèt ou an bon kreyòl la byen. Gen moun kapab etone, kòman sa? Ou kapab fè twalèt ou pa fè l byen, ou pase dlo ladan l, epi bagay sa tou lè w fè l tou ou pa fè li prese. Ok? Se yon pati ki vrèman frajil, se yon maladi ki vrèman atrapan, e se yon pati tou lè w gen maladi sa ki vrèman e ki vrèman di, epi ki vrèman frajil, paske li kapab koz lòt maladi, kis, lòt maladi, fribòm, enflamasyon. E sa fè ke mwen menm mwen ankouraje nou, mwen konseye nou ke lè n ap fè twalèt nou, pran le swen pou nou kapab fè ti twalèt nou byen. Dezyèm fason nou kapab atrape maladi sa, enfeksyon an, se lè ke n ap mete yon souvètman plizyè fwa. Ou santi ke tout kilòt ou pral sal, sa ka rive w pa gen tan, m konprann non, lavi an, fòk nou travay, nou poko, ou poko gen timoun, ou mete timoun ou lekòl chak jou. Fè yon fason lè w vin nan nwit lan lave 2 oubyen 3, men pa fè bagay sa, fè bagay remete yon kilòt ke ou te mete deja. Twazyèm fason ou kapab pran maladi sa, se nan dlo ke w ap fè twalèt ou. Zanmi mwen yo, dlo bèl pa vle di dlo pwòp. Sitou anpil dlo se anba tè ke yo rale yo, sa vle di ke yo vin avèk tout maladi yo, tout mikwòb yo, tout pwoblèm yo, nou menm nou pa konnen. Epi nou menm n ap angrese kò nou avèk maladi. Ou menm ki pa gen dlo twalèt, moun tou ki pa vle itilize l, mwen ankouraje nou, lè n ap sèvi, toujou bat pou nou mete yon gout kloròks, sa depan de kantite dlo a, nan dlo ke w ap itilize a. Men, si ke ou ta gen dlo twalèt la, l ap pi bon toujou, mwen ta di l t ap pi konseye w pou gen dlo twalèt la. Katriyèm fason ou kapab atrape maladi sa, enfeksyon an, se lè ke w ap mete souvètman avèk moun. Zanmi mwen bagay sa pa mete avèk moun. Humm. Zanmi kou zanmi, zanmi an gen limit li. Paske kapab wè moun nan bèl timoun, byen abiye, epi tou anndan l plen maladi, li plen maladi. Maladi se yon bagay imèn li ye, se tout moun ki malad, li pa yon bagay ki mal nan, pa gen mal nan sa. Men nou sipoze bat pou nou pwoteje tèt nou, pou nou pa atrape maladi nan men moun. Paske maladi a la ap antre nan yon segond, li antre epi tou lè pou l soti pa konsa. Ou depanse dèyè li. Pafwa ou konn fin depanse, ou depanse, ou depanse, maladi pa monte, li pa desann. Sa fè ke mwen ankouraje nou. Sa ka rive ke nou gen yon zanmi ki vin kote nou, nou byen avèk moun nan anpil. Toujou lite pou nou gen kilòt de rezèv nou kapab bay zanmi ou itilize. E tout fwa ke ou pa ta gen kilòt de rezèv, si ou ta ba li mete yon kilòt ou, tou fè l kado l. Bon, si tankou ou pa ta di l sa, e ke pou pa santi li jennen, ou menm, lè l ale kite kilòt la mete l ba ou, li pran l ou mete l yon kote apa, swa ou jete l oubyen tou mete l yon kote. Sa pa pa gen anyen mal nan sa, pa vle di paske ke ou bagay, non. Sa vle di ke n ap pwoteje kò nou. Senkyèm fason ou kapab pran maladi sa zanmi mwen yo, se lè ke ou lave kilòt ou ansanm avèk rad ou. Sa pa fèt non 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 non. M ap di nou sa ankò, se yon bagay ki trè frajil. Fòk nou pwoteje, fòk nou veyatif avèk bagay n ap mete nan pati sa. Imajine w, ou mete rad la, l ap pran tout sòt de swè, tout sòt de pousyè nan lari an, hein. Epi yon, epi ou wè di sa ou pral gen kè ou lave kilòt ou menm kote avèk rad. Tout dlo sal, tout dlo swè, tout dlo travay, w ap fè semèn avèk yon, w ap fè yon jounen avèk yon rad sou ou, tou sa, hein. Sa pa fèt. Zanmi mwen yo, fòk nou pran prekosyon pou sa. Prekosyon avèk kado sa Bondye ba nou an. Pa lave kilòt nou menm kote avèk rad nou. Ou sipoze lave kilòt ou apa, oubyen tou si w ap lave, w ap lave l avan. Aprè, w ap itilize dlo a, ou ka itilize l pou rad. Men non, ou pa sipoze pran ni dlo ou fin lave rad ou pou lave kilòt, ou pa sipoze tou melanje kilòt ansanm avèk rad ou pou lave l non. Sa pa fèt mezanmi. Epi, lè ke w ap lave, tout dlo sal ap antre, non. Sa ke pou nou fè ankò, lè n ap lave kilòt nou, gade byen ki dlo n ap rense l. Fò n gade si dlo a pa sal. Fò n gade si dlo a pwòp, zanmi mwen yo. Fòk nou veyatif anpil silvouplè avèk ti pati sa. Sizyèm fason ou kapab pran maladi sa zanmi mwen, se nan relasyon seksyèl. Nan mennaj ou, nan mari ou, ou menm ki gen ti zanmi tou. Se bagay ki frajil anpil paske nou pa konnen ki bagay ke nou menm nou fè. E pa sèlman enfeksyon nou kapab pran, sa nou ta sipoze rete sèlman avèk mennaj nou oubyen avèk mari nou. Men kèlke sentòm ou kapab santi ke lè maladi sa a frape pòt kay ou oubyen tou lè li gentan lakay ou. Lè ke ou pa t konn santi doulè, ou konn gen bagay nòmal epi ou wè ke kòmanse gen doulè. Se lè ke ou konn gen yon ti doulè bagay bagay nòmal epi ou vin wè kounye a ou pa ka kenbe doulè ou gen lè ke ou gen règ. Se lè ke ou gen règ ou pa t konn gen vye sant oubyen ou pa t konn resevwa vye sant e ke nan san oubyen tou lè ke ou gen règ la, Kounye a, ou vin resevwa desant lè ke, pandan ke ou gen kwasans ou. Sa vle di m ankouraje nou cheri m yo, lè ke nou fin gen règ nou, toujou bat pou nou pran antibiyotik lè ke nou fin gen règ nou an. E toujou pran bagay nou kapab detwi enfeksyon pou nou pa soufri lòt vye maladi pa rapò de enfeksyon. Lòt sentòm ke ou kapab resanti se lè ke ou santi kanal ou ap boule w, ou santi kanal ou ap grate w. Lòt sentòm ou kapab resanti se lè ke ou pral pran vye odè nan pipi ou. Ou konn pipi nòmal, kounye a wè depi ou pipi gon odè lap bay. Sa vle di ke maladi sa lakay ou oubyen lap frape pòt ou. Depi w wè sentòm sa yo zanmi mwen pa chita gentan al chèche yon kote pou konsilte pou w kapab gentan kouri dèyè maladi sa ki se kontaminasyon enfeksyon an. Ebyen cheri m yo men kisa ke nou kapab pran pou nou jwenn yon rezilta avèk vye mikwòb sa enfeksyon vajinal sa. Wap bezwen yon boutèy vinèg de pòm, wap bezwen yon resipyan epi yon mòso koton, wap mete enpe vinèg nan resipyan epi ou pran mòso koton an, ou tape ladann epi ou depoze li nan pati ou pou 1 ou 2 zè de tan. Oubyen wap mete yon ti dlo tyèd, ou pran vinèg, ou mete yon ti vinèg nan dlo a, ou lave pati ou avèk li de 2 a 3 minit. Epi wap bezwen bikabonat zanmi mwen kap ede nou a retire vye odè nan pati nou, a dezenfekte. Wap pran li ou mete li nan yon ti dlo tyèd epi ou lave pati ou. Pa janm bliye itilize yon sèvyèt ki pwòp. Mete sèvyèt sa yon kote ke moun pap pase, pou moun pa nan fwote ladann, pou pa travay an ven, pou pa fè kòve. Paske se tankou ou mete l yon kote, moun nan tou swe, lap pase ladann. Men li pa bezwen swe paske kò moun toujou gen mikwòb. Ou konn sa m di w la? Moun ap pase epi ou pa konnen, w al esiye kò w avèk li, lave men siye atè. Ebyen cheri mwen yo, zanmi ou Faly, ou konn sa deja, toujou la pou pote de bon bagay, de bon tretman pou ou pou ede ou a sispann soufri, a sispann depanse kòb. E m pap janm di w pou w pa al lopital paske doktè se premye aprè Dye ok. Toujou al kay doktè, toujou konsilte men pa janm lage bagay natirèl yo. Ebyen doudou m yo se sa ke mwen te pote pou nou jodi an. Mwen espere ke ou tande epi ou mete an pratik. Mwen espere ke Dye aji, ke l fè entèvansyon, ke tretman sa fè efè nan ou menm. Se tout sa ki te pou pou jodi an. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Mèsi, na wè nan lòt videyo ankò. Pa kenbe videyo sa pou kò w, pataje yo. Bye, Bondye beni w.